Se solèy la cho, cheri. Ansanm avè l, menm si Christelle ap fè tenten, fò m gen nèg la nan men. M pral prepare m la pou m ka al konte ansanm avè l. Paske l sot rele m la pou m al konte ansanm avè l. Christelle genlè ap panse se li ki pral gen nèg la konte. M pral fè sa la. M pral konte ansanm avè l. Men kay la sa? Men kay la. Chita non, chita. Ou ka chita, ou ka kouche, w ap fè sa. Ok, mwen renmen sa. Avè tou fè, ou tou fè m pase la apre cheri. E e rad yo, m al dèyè rad mwen. Ta kite m al dèyè rad mwen cheri. Ki bagay rad sa yo? Ou pa konn rad? Kounya la e si tan w al dèyè rad la yon lòt moun tou met men sou ou m pèdi w? Yo vann rad cheri. Sa w wè? Bon poko. Se yon jou m t ap tann rive pou l rive m ta kite w chape ankò non. Talè w annik pase ka moun ou t sot pase w chanje rad la e matant ou oubyen sè w oubyen sa depan. Ou wè la, m gen rad kay sè m, kay matant mwen. Chak, sa vle di chak m konn al, ou konnen sèl mwen m pa gen responsablite. Kounye a m p ap enpav ankò. Pase m konn ret la, m santi strès ap pote m ale, m pran 2 grenn rad, m al kay sè m, m fè 2 jou, 3 jou, m gen dwa kite rad yo. Bon ti an fè jalouzi paske m wè w annik rantre, apre sa m wè w soti avèk yon lòt rad. Non cheri, sa e kay yon matant mwen, sè manman m. Kounye a, chak kote m gen rad yo, m pral mache. Kòm si w pa kwè m tou, m pral mache avè w, m pran grenn rad m gen deyò wi, m rantre, paske kounye a m pa gen dòmi deyò ankò. Kounye a m gen mari kounye a, pa vre? Jou a rive vre? Oh, mèsi. Jou a rive vre. Yon jou m t ap tann wi. Ou pa kontan non? M kontan wi, cheri. Men beny lan. Wi, m pral fè yon ti. Ou pral benyen? M pral fè yon ti benyen, m cho. M panse w t ap fè yon ti, ou konnen w sot mache ou kouri benyen konsa. E sa k fè m pral benyen, m konn solèy la ti cho. M lakay mwen, m ka alèz mwen. Alèz ou, oh! Alèz ou cheri. Al benyen, vin kouche. Ou te gentan manje? Wi, m te fè sa. Mari toujou manje. Tèt chaje. Ap byen pase. Lakay Sara wi, yèswa m deja dòmi m fè yon rèv pou li. Fi sa tèlman tripotay. Dadou, m ap vini wi cheri. M ap rive kote yon zanmi m la. Sa tèlman tripotay, m deja fè yon rèv pou li m wè m wè manzè mouri yèswa. Yo ka touye l vre wi pou tripotay. Mwen menm m di l si l pa kite metye sa, e li k ap wè l. Si l pa kite l cheri, se li k ap wè l. Fò m al di l rèv la antoulèka, e zanmi m li ye, m pral di l sa. Si l vle pran konsèy mwen, l a pran. Ap vini tande Da. Ap vin. Sa l ap fè? Sa m konn fè la? Bon, m pral ba l manje jodi. Fò m ta fè l manje jodi a. Fò m ba l goute menm jodi a. Sa m ta fè pou li la? Ah, ap gen nèg la vre? Tèt chaje. Oh Jezi, mèsi Seyè. Humm. al fè manje kite pou li, paske fò m ba l manje lè l vini. M pa kite l fè manje. Bon, konsa, sa m pral fè? M bliye m rive sou sa m ta. Oh mezanmi depi maten m kanpe la yon moun map tann m pa janm ka wèl m pa janm ka wè moun nan m pa konn kote lap soti banm fon ti kanpe toujou banm tann li oh oh sa ye pa pè Fefe Pè Fefe. Lèti. Kòman w ye? Anfòm wi ou menm? Kote w pral la? Hein? Men m pral nan wout mwen poukisa w poze m kesyon sa? E kijan kò a ye? M pa pi mal. Non ou pa sonje m non? M pa raple m non. Kiyès ou ye? Sara wi. Sara, Sara, Sara. Ah! Pale m de ou non Sara, kòman w ye menm? M anfòm, m pa janm mò ditou. M pap ba w manti, wè depi lè m ap vini anba tout kò m grate m. Hey, sa w gen la? Hein? On ti bèt m gen k ap anmède w. Pè Fefe toujou ap bay blag. Ou konnen, ou konnen kòman ti kò a ye. Sa gen pou mwen menm. M pa pi mal non. Timoun nan bèl, ou poko pèdi non. Ou konnen bagay sa yo. Jiska prezan ou poko pèdi. Ou kite vye jan ou te ye. Ou wè sa ye. Pè Fefe toujou ap fè moun ri. Kounya kote w pral. Sa m t ap di a ye. Kote w pral la? Monchè, sa k pase yon ti bonòm m ap chache ki rele Dave. M pa janm wè misye non. Kounya m ap chache kote kay li ye, ou wè sa m di w la? M pa janm wè kote misye rete. M konn kote l rete a wi, m konn mezanmi. Ou konn kote l rete? Sa Dave ap mennen. Sa w di m ye? Sa l ap mennen konsa? Dave avèk madanm ni Dave kounya se kite fi an e pran lòt fi nan bwa dòmi. Daprè mwen aprè m t al kay dam nan yo di m Dave kite kay la. Li kite kay la? E kote l ye? M pa konnen m pa kay kilè semèn pase a m te kay dam nan, l ap di m konsa Dave, l ap di m Dave kite kay la, Dave, ann ale non, kòm e lakay li, e lakay madanm li an m pa konnen. Ou poko fin esplike m non, di m sa l ap regle, paske yon se gason, ban m ba w li ti fi m. A wè, a wè, ti a jolis wi, e pa konsa, mete l an feminen, ou wè sa m di w, ti a jolis. Mèsi, mèsi. Ban m di w yon bagay. Jenn gason leve nan men m. Li pa gen papa, li pa gen manman. Se mwen ki tonton adoptif li. Kounye a m pase papa adoptif li. Ou wè sa m di w la? Kounye a la, yon sèl kou a jenn gason an lage, m pa konn si l monte, si l desann. Yon jou maten, jodi, m di konsa, tonton, m p ap ka rete la non, mwen menm fò m pran kòb mwen. Sa kòb la pitit gason m? O fò l gen fò. M pa janm wè l. E se l ap mennen, li konn tiye pitit gason an nan men. Al mennen m wè dam nan. Jenn dam sa bon moun. Tèt chaje pitit bay madanm nan son bon moun wi men Dave ap pran pakèt fi menm vle l pa vle pale ak fi an li pa bay fi an li sòti depi avan li kite kay la m pa konn kote l ye ann ale m ap tou al wè dam nan ann ale ann ale papa Fefo toujou ap pale anpil ann ale bon kenbe m ou toujou ap pale anpil. M pa wè Dave depi avan yè vre. Dave kite kay la, m ale, m pa wè Dave. Pitit la nan men mari l. Menm yon dlo m swaf, m pa ka jwenn yon moun al pran dlo a mwen. Bondye. A wè lavi, sa k ta di Dave ta rive nan pozisyon sa jodi a, pou l vire do kite nou nan kay pou kont nou. M pa santi m byen menm, kè m ap fè m mal, m pa santi m alèz menm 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 menm. Sa k pase, Esther? Esther? Sa k pase, Esther la? Esther! Men zen. Men, Esther gen kèk pwoblèm. Bon, men, talè, ban m rele, kiyès m ta rele la? M gen, ok, ban m rele Kino oubyen, paske m pa kwè pou Esther ta rete konsa. Esther! M pa wè ni ti neve, ni pitit, m pa wè youn menm. Ban m rele yon moun pou mwen. Alo, Kino, kote w ye la? Ok, ok. Anhan. An, tande non, mwen te vini, kote zanmi w lan, zanmi w lan ou konn pale m de li an, genlè Dave lan. Ou konnen m byen avèk Esther, m vin la m ap rele l la sou kabann nan, m rele l, m wè l tou long. Bon menm manyenl souf li pa bat non, fon kout pye non vini pou wè pou nou ka wè sa nap fè pou li. Ebyen ok map tann ou. Ciao. Sa se pa dekonpoze. Pa gen moun? Hey! Mezanmi men. Bonè bonè bonè. Apa li. M vini la m jwenn li map mwen m rele moun m panse dòmi lap dòmi men li men kijan m jwenn li. Sa l gen apa l gen konpès sou tèt li. Jan w wè a. Sendy. M al lòt bò a non mezanmi. Kòm m te pran tout kòb ki te nan pòch mwen, pran kat de kredi m tout bagay nèt. M pap met pye m lòt bò. M ta met pye m lòt bò a sof ke rad mwen m al pran. M al jwenn Christelle. Palan de sa, ban m rele dat la tande. Alo? Maestro Dave. Wi. M pat gen tan, e sa fè m pat rele w wi, depi lè ke nou te rankontre sou plas la. Wi. Ou vrèman manke m. Bon. Kòman sa ye? A vle di depi tann dat m la tout sa m fè la. Tout kò l lage jan w wè a wi. Sa n ye fè? Talè, talè, talè. Kòm ou etidye, kòm ou etidye pou sa sèlman. Kot Dave? Mwen m pa janm konn moun ki Dave la byen non mwen menm. Paske chak jou lè m vin la m pa wè moun ki rele Dave la, m pa konn moun ki Dave la, mwen m pa konnen paske sa ka rive petèt mwen li te toujou konn ap pale m. Li t ap di m konsa Dave fè m sesi, Dave fè m sela. Ou wè Dave ki fè l yon bagay. Epi swa Dave touye l li kite l la oubyen Dave gen dwa, ou pa konprann Dave gen dwa gen kèk lòt moun. Non. Dave mechan. Lè yon moun gon santiman l ap degaje ansanm avè w e pa konsa pou ta aji. Mwen m vin la, Non, e Dave ki koz. M tèlman konnen l renmen ti bagay la mache, m kòmanse bwè l m pote rès la pou li. Dènye fwa m pase la, m wè li t ap pale ansanm avèk mwen, l ap pale m de fason Dave ap maltrete l nan kay la, men piga se kèk kòlè l fè non. Jan w wè a. Mwen m vin la m rele l, m pa tande moun, m pa wè pitit la, m pa wè ti bebe a. Se rezilta sa de moun ki renmen jounen jodi a. Ou dwa tiye m tou non cheri. Non. Pa wè konsa cheri. Se rezilta sa de moun ki renmen jounen jodi a. Ebyen nou pap ka ret ap gade sa konsa non ebyen fò n soti wi fò nou kòmanse fè moun paske nou pa ka ret ap gade konsa. Epi li gon zanmi li m pa konnen si zanmi an ret pre si zanmi an pase nan zòn nan m pa konnen paske m pa ka di. M pa felisite Dave menm. Dave pa fè bagay sitwayen menm. Non, non. Ou pa konn sa l gen èske mò a pale avè w èske mò a di w sa l gen. Se vre l pa ka pale, men li viktim. Men l pa ka pale men w pa ka di Dave Dave bon e si lapolis ap parèt pou l tande w ap di Dave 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 l ap konnen se Dave ki fè l. Tout kote m rive m ap toujou di Dave antò. Se Dave ki touye l non. Men nou konnen Dave t ap ba l pwoblèm. Cheri se pa sa ki enpòtan. Mò a pa ka pale. Mò a pa ka di sa l genyen. Ban m di w byen, gade l byen, wè li sanble yon moun ki mouri toufe, kòmsi nan sans m vle di toufe a di kòlè ki koz li mouri, se ka kòlè l fè. Bon men ti Si w ap gade byen sa se yon moun ki mouri toufe, e kòlè l fè. Sa e kòlè Dave fè l fè. Anben, e moun pou nou fè pou li? E moun pou nou fè pou li? Nou pa ka rete konsa, mwen menm m pè lanmò, m pè antrav. M pè antrav, m pè lanmò. E moun pou nou fè pou li? Mwen menm pa ka ret ap gade sa konsa non. M gon zanmi m wi, m gon zanmi m ki rele. Non, talè. Mare zòtèy li avan nou deplase. Si m te jwenn yon dra, m te voye sou li. Depi menm jou a ke lè w fin di m sa, ou te gentan renmen m avan, ou vrèman domine m. Mou a senpleman ap domine m anpil. Se sa m di w la, mou a domine m. So, fòk m ta yon kote a de avè w, sof. Wi, cheri. Ou renmen m, ou renmen m. Sa w panse? W ap fè sakrifis la? Ou genlè te anvi fè sakrifis la san m potko mande w li. Ah, dakò cheri. Non, men madanm, bagay sa yo. E menm ke m te gen cheri. Eh. On lòt moun ka, on lòt moun k ap rele m la cheri. Non, m pa la avè w, w ap pran apèl, m p ap pran apèl la. E, dakò cheri, pa gen pwoblèm. N ap rankontre. Dakò bebe. Met tout. N ap met tout nan barik la. Fè w respekte nèg Japon. M pa ka viv ak moun sa, paske m te pale M pa wè kòd pou l ta mare zòtèy li pou l pa vin long, aprè pou l ta fè lòt demach yo. Gade, gade kijan. Men genlè menm travay li pa fè, banm kout sa. Men li te la pou kont li tou ebyen. E li te la pou kont li. Men m pa, ou kwè se pa yon bagay li bwè tou? Mwen m pa wè anyen bò kote l la, m pa ka di. Petèt se li ki te la pou kont li, ou ka jwenn li mouri. Ede m cheri, ede m pandan w ap pale anpil, ou pa, Dave e bon zanmi w li ye, ou ka gen menm san avèk Dave. Non, non, Dave pa fè bagay, bagay moun serye. Tout tan w ap pale m de yon baz, yon baz, yon baz, depi moun ki nan baz, kijan w panse baz te ye? Non, Dave pa fè bagay moun serye. M pa t janm gen Dave konfyans nan baz la non. Ou pa t gen konfyans? Non. Lòt semèn nan piga w fè m sa cheri. Lavi. Lè w pataje kè w ansanm avèk yon moun li pa konprann sa. Kout, sa nou gen la? Banm di w, nou pa sipoze ap ranse ak moun konsa. Banm di w bagay. Non, m pa ranse ak moun. Banm di w bagay. M respekte w antanke granmoun, pa ranse ak Pa vin di m granmoun, jenn gason m ye, ou fout pi granmoun pase m. Enben, e dam, madanm ou pa fè fe. Kote? Non, non, m rekonèt li lontan. On ti fanm m apresye depi lontan. Enben, w ap planifye de antèman. Paske m beze a depi maten. Antèman w kilè a? Bon, m pa gen pwoblèm. E pitit gason m li ye, li mouri. Ke li te gen fanm, li pa t gen fanm. E sou kont mwen yo ye. Wè sa m di w? M pa gen pwoblèm. M pa gen pwoblèm. E vandredi, wè sa m di w? Vandredi, jodi nou pral mete l nan mòg. Kidonk vandredi, nou pral, nou pral, nou pral fè antèman. Wè sa m di w la pitit? E sa nou te bezwen. Wi, nan menm n ap leve nou mete l nan mòg vandredi n ap fè antèman. Epi si nou pa wè m tou la chache m. Pè Fefe poko ka ale. Poko ka ale. Nou pral ansanm. Nou pral ansanm. Nou pral ansanm. Nou pa ka kite mò a la pou n ale. Nou pral ansanm. Nou pral ansanm. Ann ale, ann ale. Ou mèt ann ale. Nou pral rele m anplen. Wi, nou pral rele anbilans la. Vin pran pòz granmoun nou, mache lage Granmoun gen pou manje. Ay sa yo di. Granmoun. Mezanmi. Esther mouri li mòd la koze mouri vre mezanmi. M te wè Dave sou palkè a ansanm avèk demwazèl la. M al moutre l foto a ankò, li pa t malad. E m sonje li di m li fè tansyon. Jezi! Gad nan kisa m lage tèt mwen non Seyè. Men fi a vini mouri, fi a mouri sou kont mwen mezanmi pa gen pwoblèm. Antouka. Wouyy! Bon m chita la m repoze m paske m santi m pa byen. M fin wè mò a la tout tèt mwen ap fè mal. M santi zonye manje kò. M lakay Sara la, m pa konn si m pap jwenn li lakay li. Sasou! Sa? M ka antre, ou pa okipe? Ok cheri. Ey fi! Yo pa manje sot lakay la mwen poko janm wè ankò wè pitit. Ou toujou ap chita sou bagay kay moun byen fò pou kraze bagay la. Oh, pou sa fèm wè sa malonèt sa la madanm. Mezanmi la m santi m gen pwoblèm pou tout lavi. Sak pase menm pitit? Se pou yon ti granmoun m tap esplike w bagay foto a. Talè m sot panse ti dam nan mouri wi. Mouri? Tèlman sezi la, se menm pale m pa ka pale. Ou fèm ri sa manti sa son blag son fim e pa fim non wap moute la. Wi nan reyalite m ye wi menm si wè 2 je m fèmen m tèlman sezi. Mouri ou dim wi. Pitit, m sot ap pase m pral wè l. Pandan m rive, epi pandan m te bò lari an m t ap tann yon moun. M rankontre avèk papa papa Dave, papa pè Fefe. Epi pandan l ap pase m di o sa e pa pè Fefe? Epi l kòmanse pale, pale l ap di m vwala m pre kay Esther, bagay li bezwen de li fè lontan l pa wè l, bagay sa yo. Pitit, m ale. Lè m rive m jwenn Esther enstale sou do avèk yon lòt zanmi l, di ke Esther mouri. Hey! Sèlman Sarah, ou chonje sa m te di w? Piga yo di se ou k touye l non sèm, e pa ou menm ki t ap Mwen menm ki touye l, mari l ki touye l, mwen sa m t ap fè, e pa t yon bagay ki mal li te ye, sa vle di Li te just vin esplike m yon bagay, li di m mari l gen lòt fi deyò. M di si ke mari l gen. Ah, ou wè tèt nou, tèt nou, wè klè tande. E pa lòt fi deyò non, li di m konsa, mari l ap ba l pwoblèm nan kay la. M di si mari w ap ba w pwoblèm nan kay la, se ke mari w gen lòt fi. Bagay, epi nan m t ap esplike l sa. Epi yon jou pandan m ap pase konsa, m wè mari an chita deyò an, sou yon ti pakè ansanm avèk yon demwazèl. Kounye a m just fè foto antanke zanmi m. M just fè foto a. Pa gen dlo la, banm ti dlo non sèm. M pa gen dlo, m potko achte dlo pitit. Kounye a m antre la wi. E epi an menm tan tou banm ba w non pitit. Se yon rèv m fè pou ou wi. M tap gentan vin kote w depi maten. Se yon rèv m fè pou ou. Yè swa m dòmi m leve m wè w mouri. M wè w abiye tou de blan men w lonje sou yon kabann m di oh! Ki rèv sa? Pa di m konsa. Pa di m jan m wè sa sot mouri la pou di m ou wè m te konsa non. Bon. Wè jou map mouri map konnen sa. Gade m fè rèv la kèm ap sote m tou leve map kriye m di oh Jezi piga m pèdi vye zanmi nan paske m konnen ou menm se yon sèl bagay sèlman ou fè pi byen fè tripotay mache kay moun Si w konnen wap vin pale la mwen ta lakay ou wi. M deja gen pwoblèm pou tout lavi m nan wap di m konsa. Wè pou rèv sa m fè a bon plis ou di m men fi a mouri la ou menm fò fè trè atansyon pou pa souse yon zo nan bagay lanmò fi sa tande paske se ou menm kap pran kap pote ba li. Tout sa yo, pase lè kòmsi ou wè, ou pale, ou pa wè, ou pale, wap pran foto mari fi avèk lòt fanm, ou pral montre fi a sa, tout se pa sezisman sa yo ki mennen fi anba. M pa kwè sa k touye l, m pa kwè sa k, an, pou ti foto m ta gentan montre l la pou l gentan mouri. Antouka sa sèlman m te ka di Sarah, fè trè atansyon. Paske mwen se vre dam nan ka mouri men ou pa konn sa k ka rive. Tèlman sezi. Sa se mwen menm ou menm metye sa m kite wi. M pa konn sa pou fè. Anben pa anyen ki grav non, m pa di anyen ki mal non. Èske fi a te malad? Li te konn lòt bagay? Akoz se nèg la ki fè l mouri a? M pa konnen, m di lè m vin jwenn li mouri, m pa konn si l te malad, si l pa t malad, m pa konnen. Antoulèka sè mwen m pa rete non cheri. E kote m te vin la pitit m fè rèv la tèlman kè m ap sote m di non wè ti pitit mwen e pou kont li m kite l lakay la la anndan chanm nan m di l m ap vin kote w fòk mwen vin esplike w rèv la m fè a sèl sa sèlman m te ka di w fè trè atansyon veye zo w. Ebyen ok madanm, ale non. Ebyen ok cheri m ale.